Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Videyo mwen genyen pou nou jodi a se kote mwen pral pataje yon remèd natirèl ansanm avèk nou pou anpil moun k ap soufri ansanm avèk enfeksyon sa. Si toutfwa ou enterese ansanm avèk videyo a, m ap mande w pa bliye pou kite yon like pou mwen epi pataje videyo a epi pa bliye abòne. Jodi a la nou pral pale de yon enfeksyon ki trè frekante lakay medam yo sitou. Mesye yo genyen l tou men nou plis jwenn ni lakay medam yo. Enfeksyon sa ki se enfeksyon irinè. Tèm medikal ki pou bakteri sa, li rele Escherichia coli. Se tèm medikal pou bakteri sa ki pèmèt nou genyen enfeksyon irinè la. Enfeksyon irinè la toujou afekte ògàn ki fè pati sistèm irinè yo. Enfeksyon irinè kapab afekte ren w, irèt ou. Li kapab afekte tou vesi ou. Lakay mesye yo, li kapab afekte sa nou rele pwostat la. Ebyen, se sa k fè li toujou bon pou nou konnen ki tip de enfeksyon ke nou fè. Men kèk sentom ou kapab santi lè ke ou genyen enfeksyon irinè. Kisa vesi a li menm li fè? Wòl vesi a li menm, vesi a se tankou yon rezèvwa. Rezèvwa, nou konnen yon rezèvwa se lè ou ka mete, ou wè l ap plen dlo, plen dlo, plen dlo, se konsa vesi a li menm li ye. Lè ke vesi a li menm li vin plen, li vin pa gen kote pou l kenbe ankò, lè sa ou vin genyen yon enflamasyon vesi ki fèt, se sa k fè ou wè ou vin genyen tankou ou santi ou vin gen yon brûlure, ou santi ou genyen pipi. Men lè ke w ale pipi, ou wè ou bay yon ti kal. Detanzantan ou bay yon ti kal, sa vin fè ou pa janm ka pipi vre kantite pou ta pipi a. Se sa k fè li toujou bon, medam yo, lè ke nou santi nou genyen pipi, nou pa dwe kenbe pipi a, nou dwe ale al pipi. Ok, tankou gen moun nan ki toujou di konsa, a m ka kenbe pipi a, sa pa yon pwoblèm. Non, depi ou santi ou genyen pipi, se al fè pipi a. Tankou w ap gade, gen anpil moun tou, lè moun nan al pipi, li pa swiye pati prive l. Lè ke w ap swiye pati prive w, ou pa pran l dèyè pou al pou vini devan, ou pran l devan w ale dèyè ansanm avèk li. Lè ke tou ou fin pipi, ou pa swiye pati prive w, kantite, ou toujou gen yon ti gout pipi k ap degoute nan kilòt la. Lè sa a, li vin ba ou aksè ou ka vin genyen enfeksyon irinè. Se sa k fè li toujou bon lè w fin pipi pou swiye devan w pou evite pou pa genyen enfeksyon irinè. Remèd sa mwen montre w jodi a, li trè efikas, l ap ede w pou kapab trete l. Ou kapab bay gason li tou si mari w genyen l oubyen mennaj ou genyen l, ou kapab ba li l. W ap bezwen yon ponyen pèsi, w ap bezwen yon sitwon vè, w ap bezwen demi kwiyè a kafe jiwòf. Epi, w ap bezwen 2 ou 3 grenn lay, w ap mete yo bouyi nan yon lit dlo pou 10 a 15 bon minit. Lè ke li bon, ou desann ni sou dife a, epi w ap pran yon bèl tas maten avan w manje, yon bèl tas aswè avan w al dòmi. W ap fè remèd sa pou 14 jou epi w ap wè enfeksyon irinè la, l ap disparèt, ou p ap genyen l ankò. Enfeksyon sa konn fè moun yo lè yo pipi, pipi a vin genyen move sant. Ebyen, chouchoun nan li menm li pral vin genyen yon sant santi bon ankò. Evite lave chouchoun nan avèk men nou san lave, pa mete savon. Pa bliye abòne, pa.